Sara. M te byen bezwen. Wi, kisa Lina? M te gon bagay pou m pale avè w. Tankou kisa? Ah, m ap vit brèf. Kòm ou pa t gen ase kran pou te rive sou Juliana, pou te di l kite lang long, pou l kite tripotay. E pa tifi ki tripotay nan zòn nan? E pa zanmi w? Jero, m pale avè l men pa tankou mwen menm avè l. Bon, jan m ap di w, Sara se zanmi m. Sara se zanmi m, si mwen yon bagay sesi sela, ok. Sa fini. Aprè an, m kotre ansanm avè l. M tèlman met nan bòl li. Li di m oh, li p ap janm kite tripotay toutotan l wè l ap pale e jwenn li poko jwenn sou mwen pou l al bay. Antouka, m te klase l tou wi. M te mete l nan wòl li tou wi. Ou pa t di l ase pitit, bon l p ap kite. Bon ou pa di l ase tou. Oh, m di l, m di l. Se nen l pa genyen wi sè m. M pa kwè l ap janm pale nan afè moun ankò menm. Donk, m menm di l oh, sa l t al rakonte yo fè m arive nan kot avèk Alex. Epi tou, ban m kite bagay sa, m gon lòt zen pou m ba w. Ban m zen pitit. Ou konn ti gason m t ap pale w de li, m te di m trè enterese a? Ki ti gason? Ti gason m t ap pale w de li an. Ki ti gason? Schneider. Ah, m panse Judson wi. Ki Judson l ap pale la? Schneider, m vrèman enterese. M te di w konsa e Carlo m t ap tann m te ka ba l repons. Sa Carlo di menm? Pitit, ou konn jan Carlo dwòl. Carlo? Bon non, yon lòt fwa, m al lakay la ansanm avèk Schneider, m pa jwenn Carlo. Kounye a la m mete l chita, m t al chèche m bay sa yo. M pa wè l. Oh oh, Schneider chita sou galeri a. E tande m tande kala! Antouka, l ap veye sè l. Mwen m pa nan bagay konsa, bagay timoun ou pa pran pòz timoun ou m pa nan bagay konsa. Carlo tèlman met nan lavi ti gason an, li fè ti gason an konnen e vòlè li ye, o tout sa k pèdi nan kay, l ap reskonsab. Li fè Schneider konnen si m renmen ansanm avè l, l ap peye lekòl pou mwen, l ap ban m manje, m pral ret lakay li ou menm. Epi, oh! Li di yon pakèt bagay, m tande l ap pale de gwòs. Mezanmi oh! Aprè sa, li di ti gason, oh, li vye ale. M di, oh, kòman sa kounya la, Schneider di, oh, kala m ale. M di, kòman w ap koute? L fè kòmsi l ale, l al kache dèyè a, l ap tande. Ooh, gade yon Carlo dyab. An aprè kòman l ye? Li anfòm wi kèm. M pa janm rive al wè l la non. Wilson, e pa sa w ta di m nan seri. Aprè m kwaze a Juliana anba a, m ap poze l kesyon k pou l gen respè pou e pa de koze l pa di m non. Bon Juliana voye m anlè l biye a 30 mwen. M pa, lè l sèlman voye m anlè l biye a 30 mwen, m pa menm wè ki pye pou m met devan pou m al lakay mwen. Tèlman m wont, yon pakèt moun te la. Oh! Sè Benita, bon menm mwen menm ki gran frè Juliana, Juliana pa respekte m. Alevwa, kiyès pou Juliana t al respekte ankò? Li p ap pè kanpe nan mitan foul moun yo pou l fè w wont. Bon dènyèman, mwen menm ki gran frè Juliana, Juliana kanpe l di m yon bagay m sezi. Menm li pa gen respè pou moun lakay, li pa gen respè pou moun deyò tou. Juliana menm di konsa e non m bezwen, o m bezwen pou m bèlsè l, e sa k fè m vin fè l esplikasyon. M konn pale bay gason a fi avè w? Bon, fò w pa okipe Juliana Benita, ou konnen se ti fi li ye. Fò w pa okipe l. Ou wè si se pa t sè m li te ye, gran jounen m t ap mete l deyò. Non, ou pa oblije mete l deyò, si w bat li, li pa tande, ou pale avè l, li pa tande, jis kite l fè sa l vle. Li gen dwa panse se granmoun li ye, kite l. Oubyen manman w tou, li konsa l pale a manman w tou? Non Benita. Juliana twò frekan. Fò gon jan pou reyaji ansanm avèk moun ki frekan. Depi se moun ki frekan se konsa pou reyaji, fò gon jan pou reyaji ansanm avèk yo. Kayla, bon m di w, èske w konnen m pa janm ka vrèman etire Alex nan lespri m vre? Meni, kòm se pa li menm ki te vin koze avè w, ki te di w li te renmen w, ou pa t vle renmen avè l. M ta di yon bagay li fè, li fè kèk maji ki fè li pa ka sot nan tèt ou, men se pa t sa l te di. Se te ou menm ki te renmen l. Kounya la, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen sa k fè l pa ka sot nan lespri w, Sara. M pa konnen. Antouka, Kayla, m gen anpil pwoblèm ak bagay sa yo. Kounya la, sa k pase la? Hum? Sa k pase? Ah, bagay sa vin domine m anpil, wi. M gen enpresyon, Kayla, lè m ap dòmi, m site non Alex, wi. M panse ke si w site non l nan dòmi, ap gen moun k ap tande. Pa di m koze sa tande pitit. Paske granmoun yo toujou ap met zye, kòmsi mete zòrèy yo alekout, tankou si timoun nan fè vye kri, bagay sa yo pou yo ka konnen. Sa vle di ou pa konn leve ou pantan, ou santi w t ap di yon bagay? Wi, m konn konsa, bon e sa k fè m di w m panse sa. Mezanmi, Sara. Pa pale koze sa, panse konsa, li p ap sa. Pitit, ou, li ka, ou ka panse avè l twòp kòmsi ou santi w rete. M pa kwè. Pitit, m sezi. Mwen, menm si mwen yon moun, e m konnen avèk lòm m annafè. Lòm, lòm, lòm nan nenpòt jan li a l ap trayi w kanmenm. Kite yon gason pran nanm mwen konsa, pou menm nan dòmi pou m ap site non l, oh non. Sa ka rive. Tèlman m renmen moun nan kòmsi lè l ap pale avè m, m ka kontan, bagay vire nan kay lan. Kòmsi si yon moun ta gen montre m ke li anvi gen kontwòl mwen, m t ap montre a kèk kèk zanmi m ap bay zen. Ebyen m ale wi. Li ale non sè m. M pa espere ke l sa non. Sa w ap fè? W ap kanpe la? M pral ale tou wi. Wi, ok, m ale. Dakò. Si Sara al repete non ti gason kounya la, papa l al tande, li pral vini. E l konnen e mwen menm ki zanmi Sara. Li pral vin kesyone m. M gentan byen prepare pou m fè je m byen sèch. Se pa okouran de Alex. Paske granmoun yo gon mòd, lè pitit yo gon zanmi, l ap fè yon bagay, yo toujou anvi di e li k ap bay konsèy, li k ap sesi, li k ap sela. M ap fè je m byen sèch. Si m te ka kriye menm m t ap kriye. Sa vle di li pa pè w, li pa pè manman w. Ok, e papa w menm? Li pa pè papa w tou? Li pa pè pèsòn lòt moun ankò? Bon, papa m li menm, se twal mouye Juliana l ye? O o, ki koze sa pitit? Kòman koup twal mouye Juliana? Men Juliana sa menm nan son wa? Ti Juliana sa menm ki t ap kòmande nou? Juliana pa pè pèsòn moun nan kay la, paske papa m pa la. E mwen menm ki nan kay la ansanm avè l, e sa k fè w wè l pa pè moun. Men mwen menm ki gran frè l, li pa pè m, e li pa respekte m. Ah bon! E konsa bagay la ye la, li pa respekte pèsòn men nou de ak nan kay la avè l, enben fòk mwen jan avè l wi. Chaje, Juliana sa son ti twòp wi. Li pa ka konsa non, fò w pale a manman w. Oubyen papa w, ou met papa w konn, ou pa ka kite l ap gate konsa pou l maledve, pou l pa gen respè pou pèsòn non. Oh. Epi kòm m wè tan mare la, m pap rete twòp non, m prale wi. Ok sè Benita. Dakò. M te kontan wè w wi. E mwen menm tou. Dakò. Ok. Ya. Juliana. Ey, demwazèl vin ba l. Anfòm? E fon ti chita, e pa ou ki konn avè Carla, zanmi w? Wi, zanmi Carla. Zanmi Carla. E Carla, lè l ap pale avè w, li pa konn pale w de yon ti gason ki rele Schneider, ki konn ap pale avè l? Wi. Ban mwen Schneider a, paske frè m yo pa reponn mwen. Ban mwen Schneider a. Ben, aprè a la, gon bagay ki pase menm. Carla pa gentan esplike w? Bagay li menm avèk ti frè l la. Ti frè l la? Yeah. Wi, m sonje l t ap esplike m yon bagay konsa, wi. Bagay sa yo wi. Bon, Carla, menm dat mwen ansanm avè w nan zòn nan la, ou pa renmen m, yon ti patnè ki fenk vini, se ansanm avè l m wè w ap poste, e sèl sou li m wè w rete. Ou pa renmen ansanm avè m epi sa bèl gita l renmen. Oh oh! Sa l te ye la? Ou vin di m gentan poste m a ti patnè, sa deranje w? Sa ap deranje m kanmenm, paske mwen ansanm avè w lontan. Ou ansanm avè m lontan sa w te ye pou mwen, e nèg mwen w te ye? Non, m pa fin di sa dirèkteman non. M pa fin di m se nèg ou non. Sa k pase? Sa k pase? Sa deranje w? Sa pa t ka deranje m. Nou te zanmi avan. Nou te zanmi avan? Zanmi kisa m te janm zanmi avè w? Konn ap rete w ap blabla ban mwen w ap vin di m oh nou te zanmi avan. Gade, desann sou tè tande jenòm. Men, imajine w ka la. Men kisa m pran la? Sa son gwo erè m wè w fè la, e pa la. M pa t panse se ou ki te ka fè sa. E alò? M poste m a ti gason an, w ap vin sesi w ap sela, m te m poste m a ti gason. Kibò w te wè m te poste avè l? Ou te wè m, ou te wè m sou chenn pay? Kibò w te wè m poste avè l la? Tande de tenten. Bon, dènyèman m wè w ansanm avèk ti gason ki kanpe lòt bò a la kounye a w di konsa ki kote m te wè w ansanm avè l. E alò? Bon poukisa l domine w la? Yo, m rive lòt bò a la men Carlo gon jan l ap pale avè m menn. Ti frè l la. Misye menn pran m pou vòlè menn. Kòmsi m te pran sè l la menn. Tankou m sòt de kadejak. Ou konprann? Bon, se jis yon timoun li ye. Bon, ou ka konprann li. Li jis ap eseye pwoteje gran sè l. Ah non monchè, fò w gen prensip tou menn. Fò w konn kijan pou w pale avèk moun menn. Premye fwa w rankontre avè m menn, w ap pale mal avè m konsa menn. Epi tou menn ou timoun wi menn. Ebyen, e sè l wi l ap pwoteje. Ah kèt. Ou menm ou pa t ap dakò ak bagay sa. Ah men, fò w oblije konprann li nan tout sans. Bagay sa. Ebyen fon jan jere sa a Carla. Fon jan jere sa a ti frè l la tou. Non, m te di Carla m ap jere sa, m pa ka dekouraje non. Fò m fon jan pou m mete ti frè a alèz, ou konprann sa m di w? Ok, depi w renmen moun nan tou, w ap fè tout sa k depann de ou. Yeah, sa menm. M ap fon jan pou m fin pale avèk ti frè a, menm si sa ka pran yon de twa jou konsa menm. Paske sa pa yon gwo chay pou mwen menm, ou konprann? M ap pale avè l menm. Ebyen ok. Ebyen, ou te prese, ou ta pral yon kote? Wi, m ta pral yon kote, wi. Ah, ebyen m p ap pi lwen non. Dakò, m ale. Yon lòt fwa? Ebyen ok, ya chè. Dakò. E avè w pou m te kanpe? M pa fin di dirèkteman se avè m pou te kanpe non, men li menm se yon moun li ye tou, li pa yon bèt. Ya li se yon moun. Chak moun fè chwa pa yo. Kisa w te vle m fè pou ou? Bon, dirèkteman, m pa ka fin foure bouch mwen nan bagay konsa paske antanke zanmi, gen de bagay ki pa revyen ansanm avè m. E gen de bagay tou ki pa revyen. Antanke zanmi m, talè m pa konprann ou zanmi m, zanmi m ou ye? An zanmi m li pa di m bagay sa w ap vin di m antanke zanmi. Kòman moun zanmi moun? M konn esplike w afè m, m konn afè w. E wè m wè jenòm la l zanmi m. Ki koze sa? Ki koze sa? Oh, kòman moun zanmi moun? An kounya Carla, e konsa w voye m anlè poutèt ti patnè an? Ou wè, ou te wè n poste la? Kounya m pral fè l yon lòt fason.